Tonnè kraze m si w bezwen wè nèg gwo doum, gwo soulye, gwo janwobè, se vin Sendomeng wi. Sa w di m la a? Oh, fanm lanmèd te sot Ayiti tou lèd 101, tonnè kraze m aprè 3 mwa nan Sendomeng ou tande y ap met nèg deyò nan kay. Tonnè kraze m gen anpil nèg Sendomeng si yo mouri la a, menm yon dra ou p ap jwenn pou playe yo met nan sèkèy la non. Sa w di m la a? Oh, oh, e pou kont sa k fè m mal la, nèg yo ap touche 3, 4, 5 mil goud chak samdi wi. Tonnè kraze m, jou yo ta fè yon depòtasyon nan Sendomeng, gen anpil limena, charite pou nay mande Ayiti. Sa w di m la a? Oh, oh, tout mizè ou tande y ap fè mawozo yo pase nan Sendomeng la, menm yon poul maloje yo pa gen Ayiti non. Tonnè kraze m depi w se yon jèn gason k pa gen pitit, limena Sendomeng se sou kis yo mete w chita wi. Sa w di m la a? Oh, oh, epi sa w tande a w ap travay pou lajan planin ak lajan manje, epi w anba majik tou wi. Tonnè kraze m gen anpil limena Sendomeng ki bezwen pitit achte la yo pa ka jwenn li non. Sa w di m la a? E pou kont sa k fè mal la, yo pito pase yon jou san manje, yo p ap pase yon jou san planin. Kon yo pa ka fè pitit konsa, yo ba pèdisyon pote chay wi. W ap pran pòz limena, ou sòt, ou pa konn li. Lè yo ekri w se vòz w ap voye. Ou pa mouri la? E pa pou dat manman w bon ti kay pay kann ou pa janm ka retire ladan. Epi w ap di si yon nèg pa ba w 3, 4, 5 mil goud li pa ka kouche w. Ou pa mouri la?